E kòman nou ye? M espere ke nou byen, mwen menm ak Jezi m anfòm. E m sispèk ke nou byen tou. Paske nou ap gade, ebyen, chanèl sa ki se chanèl Jean Louis Jean Fè. E nòmalman, avèk le groupe Excelsior ki gon travay kolosal, yon travay ekstraòdinè l pral fè, ebyen, sou platfòm YouTube sa. N ap envite w deja al abòne ansanm avèk chanèl sa. E nòmalman, men kòman w ap kapab abòne avèk chanèl sa. Ebyen, ou prale sou YouTube, w ap senpleman tape Jean Louis Jean Fè. Otomatikman ke w antre sou li, ou moute sou li, w ap kapab klike sou ti klòch la. E depi w klike sou ti klòch la, l ap ba w espas pou enskri. Otomatikman ou fin enskri, mete l sou tout, afen ke w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo. E lè sa w p ap janm rate yon videyo. E m espere w al fè sa. E m kwè nan sa. Mèsi pou.